Fwa ke w antre nan konpayi sa, mèt di, m pa di ke tout pwoblèm ou ap fini, men m garanti w ke gon seri de pwoblèm ekonomik ou pap gen yo ankò. Vini m montre w kòman w kapab mete 600 dola nan pòch ou kòm yon ti lajan ekstra diran yon mwa. Ebyen, konpayi ke mwen afilye ansanm avè l la, li genyen pwodui sante ke li mete disponib, ke li menm li pwodui, e se son de pwodui òganik ke yo ye. Kote ke sou chak pwodui ke ou menm ou vann, ou genyen 20 dola benefis. Ebyen, imajine w ke w ta vann yon pwodui pa jou, ebyen ou deja mete 600 dola nan pòch ou. Pa egzanp, mwen genyen kafe sa, se yon kafe ki fèt san kafeyin ladan l, kote ou kapab gade ke li san kafeyin, e ke li menm kisa li fè? Li ede w pou pèdi pwa e li ede w kontwole apeti w. E li, lefèt ke li pa gen kafeyin ladan l, li pa anpeche w dòmi leswa. Kidonk, ou kapab pran l lematen, ou kapab pran l nan apremidi, ou kapab pran l nan lè ke ou menm ou vle. E nou genyen sa tou, nou genyen sa se yon gout, gout sa yo rele li Resolution Drops, men yo gen yon non pou yo ba li kòm, kòman yo di bagay la, Lipo Drops. Donk, m pa konnen si w konn tande pale de lipo. Lipo se lè moun nan fè operasyon, li retire tout grès ki anndan li, li souse tout grès ki anndan, men pwodui sa li menm se konsa ke li aji nan òganis ou. Yon fwa ke ou menm ou konsome l, depi se grès lokalize ke w genyen nan kò w, ebyen li ede w jete tout, li ede w jete tout. Aprè sa nou genyen ankò miltivitamin sa. Nou gen miltivitamin sa kote ke timoun pran l, granmoun pran l. Menm pèsonèlman lè ke mwen pran l, li fè m pipi klè. E se yon pwodui, se yon vitamin ki detoksifye kò w, ki ede w elimine tout dechè ki anndan w. Konprann? E li fè w ale nan twalèt souvan. Se pa pou di w ke li ba w dyare, men li fè w ale nan twalèt souvan. Apre sa nou genyen Matrix. Matrix se yon pwoteyin li ye, kote ke ou kapab pran nan ranplasman youn nan manje, li kapab yon manje maten, yon manje apremidi, oubyen yon manje nan swa. Men, mwen menm mwen plis rekòmande l pou ou kapab pran li nan swa, avan ke w dòmi. Kote ke li menm li genyen sèlman 140 kalori. Pwodui sa li bon pou moun ki bezwen pèdi pwa e pou moun ki bezwen pran pwa tou. Paske se yon pwoteyin li ye e lè w konsome pwoteyin li ba ou vyann, li ba ou mas miskilè. Kòmsi li fè ou, si w bezwen gwosi, li ede w gwosi natirèlman san okenn efè kolateral. Kòm ou kapab gade, se yon pwodui 100% vejetaryen. M pa konn si w kapab wè l la. Se yon pwodui ki 100% vejetaryen. Kòmsi se yon pwodui òganik ki san okenn efè kolateral. Apre sa, nou genyen pwodui sa ki se pwodui fanm. Sa se yon pwodui ke yo fè espesyalman pou fanm. Non li se Blossom, kòm ou kapab wè l. Ebyen, pwodui sa li menm, si w pa ka ansent, si w pa ka ovile, si w gen bouboun ou ki sèk, lè ke ou menm ou al nan relasyon avèk mari w, ebyen pwodui sa li menm li kapab ede w. E nou genyen temwanyaj de sa tou. Kidonk sa se yon pwodui yo fè espesyalman pou fi, pou fi ki pa ka ansent, fi ki pa ka ovile, pou fi ki gen doulè règ avèk, se yon pwodui ki bon pou aparèy fi menm an jeneral. Kòmsi li bon pou fi, se yon pwodui pou fi ke li ye. Kidonk se yon pwodui tout fi ta sipoze genyen lakay li. Apre sa, mwen genyen te chwi. Te chwi se li menm ki plis koni, mwen te kapab di. E li tèlman bon. Li tèlman bon, yo menm ap kopye l, yo menm ap fè fo pwodui de li menm, paske se yon pwodui ki bon li ye. Se yon pwodui ki bon li ye. Kidonk, sa se pwodui medam yo itilize pou yo gwosi dada yo. Se pwodui medam yo itilize pou yo kapab pran pwa. Mwen menm, espesyalman lè m pran te chwi, li fè m santi m djanm. Lè m pran l, li fè m pa anvi manje anpil nan jounen an. Kòmsi lè m pran l, li kenbe m. W a di se lè w pran yon bon tas kafe apen nan maten. Ebyen, li bon. E li menm tou, li bon. Li bon pou kè w. Li bon pou kè w, epi li bon pou sistèm sanginè w. E li se yon pwoteyin li ye, li chaje avèk mineral, vitamin, mineral. Kòmsi se yon pwodui ki trè esansyèl. An menm tan kote l ap ede w pou kapab pran pwa, ebyen an menm tan li ede w jere sante w. Apre sa nou genyen chaga. Nou genyen chaga, chaga se yon pwodui ki bon pou, li ede w evite kansè, li ede w evite kolestewòl, li ede w evite tansyon. Li ede w evite sik, li ede w nan yon pakèt bagay. E li bon pou ilsè tou. Paske mwen wè temwanyaj de moun ki itilize l, kote ke yo te gen boul nan kò yo, epi boul lan li disparèt apre yon nonb de tan ke y ap itilize chaga. Kidonk se yon chaga, si w vle ou menm ou kapab fè pwòp rechèch ou sou li. Paske chaga se youn nan sipè, sipè, sipè alimantè ke gen. E pwodui sa li menm li gen 500 pousan, 500 miligram chaga ladan. Kidonk se yon pwodui ki trè fò, timoun pa ka pran l, se pou granmoun li ye. E li bon pou kapab ede w bouste sante w. Apre sa nou genyen te sa, ki se manman penmba a, paske se li menm ki plis vann nan tout mond lan, ki se Ayaso te. Ayaso te li menm se yon detox ke li ye. Depi w pran l la sè m, ou te gen gaz anndan vant ou, ou te genyen, ou te mèt te fè yon semèn ou pa t al nan, ou pa t ka ale nan ben. Ebyen li menm yon fwa ke w pran l, l ap netwaye w. Mwen menm pèsonèlman, mwen vrèman renmen l. Li vini konsa. Tankou sachè sa, li pote 25 ladan l. Lè ke w achte l, ou kapab achte, yo gen disponib nan yon sèl sachè. Konsa tou yo gen 2 sachè yo ansanm. 2 sachè ansanm egal pou yon mwa. Kidonk lè w pran li, ou kapab pran li yon fwa pa jou, ou kapab pran 2. Si w bezwen pran l pou detox kò, ou kapab pran l yon sèl fwa pa jou. Men si w bezwen pran l pou pèdi pwa, ou kapab pran li 2 fwa pa jou. Youn nan maten avan ke w manje e youn nan aprèmidi avan ke w manje. Konsa ke w kapab pran l. Epi li vrèman bon. Yon fwa ke w bwè l, ou pran li, w ap santi diferans lan depi menm jou. Pwodui sa yo tèlman bon, m pa kache di w. Kidonk yo trè bon. E depi w ap konsome yo, afè pa santi, santi sa pwodui a fè pou ou an pa gen sa. Paske pwodui yo vrèman bon. Apre sa, mwen menm, mwen gen yon lòt pwodui la, ki se HSN. HSN nan, se pwodui ki bon pou zong ou, li bon pou po w, e li bon pou cheve w. Mwen menm pèsonèlman, mwen kòmanse pran l, paske cheve mwen ap tonbe akoz de pèmanant lan mwen mete an. Men li vini konsa, se yon konprime ke li ye. Sa ouvè paske mwen menm pèsonèlman, mwen pran l la aktyèlman. Donk, se yon pwodui ki trè bon. Tout pwodui yo trè bon. E nou genyen sa a tou, ki se toujou menm pwodui an, men sèlman li vini nan yon lòt vèsyon. Li vini nan vèsyon, kijan m te ka di sa, separe. Kote ke, lè ke w ap vann li, lè ke w ap fè pwomosyon pou li, si w ap fè pwomosyon an nan lari, moun nan mande w goute, ou kapab ba li pwodui sa, ou kapab ba li youn, oubyen ou gen dwa fè l achte youn. Si ke l pa ta vle achte tout bwat la konplè, ou gen dwa fè l achte youn, ou gen dwa fè l achte 3. Epi, yon fason pou moun nan kapab goute. E yon fwa ke moun nan goute, afè pou l pa achte a, pa gen bagay sa, paske pwodui yo bon, yo bon. E konpayi an ba ou opsyon pou kapab fè moun nan goute pwodui a avan ke li achte. Kidonk, pwodui sa yo trè bon, paske yo bon pou sante w e an menm tan yo ede w pou kapab fè lajan. Ebyen, si w ta renmen entegre w nan konpayi sa, ou kapab prive m, ou kapab kite yon kòmantè, ou kapab, m pa konnen, antre an kontak ansanm avè m, epi mwen m ap ba ou plis detay. Yon fwa ke w antre nan konpayi sa, mèt di, m pa di ke tout pwoblèm ou ap fini, men m garanti w ke yon seri de pwoblèm ekonomik ou p ap gen yo ankò, si ou menm ou chwazi travay, si ou menm ou pran biznis lan o serye, si ou menm ou chwazi grandi biznis lan. Paske yon fwa ke ou antre nan biznis la, ou mèt di w se bòs tèt ou, pa gen bòs k ap di w, a, se tèl lè pou al travay, se tèl lè pou vini, se tèl lè pou al vini. Non, la ou bòs tèt ou, travay lakay ou, pandan ke w lakay ou avèk timoun ou, avèk pitit ou, ou gen posiblite pou travay e fè kòb mete nan pòch ou. Si w vle plis enfòmasyon, ou ta renmen konnen plis toujou, ebyen w ap prive m, w ap kite yon kòmantè epi mwen ap antre an kontak avè w. Mèsi anpil.